E pa ajan non, m di w ajans. Ajans sa yo sa te konn fè pou tretman moun yo lan prizon. Nou genyen, kouman prizon sa rele ankò Bondye? Non an fèk nan bouch mwen la m bliye non an. Gon prizon, on sant, mezanmi gad kouman ba la nan bouch mwen la li. Se gason, Kwòm, Kwòm. Gon sant detansyon ki rele Kwòm. Kwòm se pou gason. Dènyèman, yo voye fanm ladann. Yo revoke ajans sa yo, kisa yo fè yo menm? Yo revandike pou moun, pou tretman moun nan prizon. Yo gentan retire kontra yo gen avèk yo. Paske yo konnen ke mas sa yo bezwen fè a, fòk yo gen kote pou yo mete moun yo. Lè yo pran moun yo, fòk gen kote pou yo sanble yo. Ebyen yo gentan retire kontra a ajans sekirite sa yo, yon fason pou pa revandike tretman moun yo. Ok, kòm se yon sant detansyon se pou gason, yo voye fanm ladan yo tout atè, fanm ap kouche tout atè. Yo pa sipoze voye fanm ladan. Tapote live la, pataje l paske m ap pale gwo koze, bon koze, pa fè bouch mwen pale anpil paske mwen m t al nan yon live pou yo ba nou enfòmasyon sa yo, chak moun ki poze yon kesyon pou yo mete yo anlè a, yo mande yo pou yo voye yon lyon pou yo mete anlè. Pou w moute anlè, yo mande w yon lyon. Ou poze yon kesyon pou yo reponn, pou yo reponn ou, yo di w voye yon lyon. Mwen wè l menm, mwen wè l. Gran jounen l fèt. Mwen wè l fèt gran jounen. Gran jounen. Ok? Gran jounen l fèt. Ok. Ann ale. Menm si pou mas depòtasyon mesye a wè pou l fè, pou l fè la, menm si l ta double manda l, menm si l ta fè menm 10 an sou pouvwa a, li p ap kab reyisit li. L ap kapab. L ap kapab. Paske se yon bagay ki vrèman koute. Sa w wè l vle fè a la. Mwen vle pou nou konnen kèk enfòmasyon pou nou kapab fè kalkil. Bagay sa koute anpil, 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 anpil. Pou depòtasyon sa w wè l ap pale a la. Li koute anpil, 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 anpil. Premyèman, fò gen lajan pou fè l. Dezyèmman, fò gen pèsonèl pou fè l. Tapote pataje silvouplè. Twazyèmman, estrateji pou l fè l. E moun yo epapiye nan tout peyi a. Pa bliye, Etazini se yon kontinan li ye. Pa bliye sa. Se yon gwo, gwo bagay li ye. Yon gwo, gwo kontinan li ye. Ok. Se yon gwo peyi. Se plis ke 9 milyon kilomèt kare li ye. Tandike, nou wè diferans lan, Ayiti, 27 750 kilomèt kare, Ayiti, ti Ayiti, li ye. E pou m ka fè diferans lan avèk ou, pou n fè kalkil, nou pa sipoze ap kouri monte, kouri desann, poze, pou n konn kote nou pwale, kisa n ap fè. Paske gon bagay w ap goumen, goumen pou reyalize, ou pa janm ka reyalize l, fò w gon lòt estrateji. Ou menm lè w ap kouri monte, ban m ba w sa kouri a fè. M refize gade ekran an pou m pa pèdi fil panse m. M a gade l aprè. Nou ka toujou pale avèk li, gen lòt moun k ap tande. E m ap salye tout ofisye m yo. ki gentan ap antre la anba live la, k ap tande Lèlène k ap pale. Bonjou, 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 bonjou. Jiji, sa k ap fèt? Mèsi. Yeah. N ap avanse. Gwosè kontinan sa a, imigran yo epapiye tout kote. Tout kote. So, e sa fè mwen di ou, on gwo peyi, on gwo peyi, ok? So, li pral pran tan. L ap pran anpil tan pou l ta reyalize rèv li. Nou konn de kiyès m ap pale. Li pral pran anpil tan pou l reyalize rèv li. Tandike, New York sèlman gen plis ke 8 milyon moun ladan l. New York sèlman. Moun yo len antre lan lòt. Alò, poukisa m ap ba nou ti statistik sa yo? M ap ba nou ti chif sa yo, sou fason pou m fè nou konnen ke kisa ki posib lan yon kategori, epi kisa k pa posib. Ok? So, nou pa oblije ap fè tèt nou cho. Se pa de moun k ap rele m k ap fè tèt yo cho. M di poze. Mwen konprann sitiyasyon an. Mwen konprann sa l ye a. Se pa sèl ou k boulvèse, se nou tout ki boulvèse. Menm moun ki sitizen nan boulvèse. Ok? M pa gen pwoblèm Mari Moria, m pa gen pwoblèm. Ok? So se nou tout ki boulvèse a. Menm moun ki sitizen nan boulvèse tou. Se nou tout ki boulvèse. So, m pral ba nou ti anekdòt sa. Pa gen yon moun ki ka, pa gen moun ki kab ede, ki kab ede yon lòt si lòt la pa konn ki bò enterè l ye. Ban m repete l byen pou nou. Pa gen yon moun ki ka ede yon lòt si lòt la pa konnen ki bò enterè pa l la ye. Paske l'ignorance tue. Si m ap goumen pou ou, ou pa konn kisa k bon pou ou a, m p ap ba w manti, m p ap ka ede w. Si m ap goumen pou ou, se sa k p ap itil ou anyen an, se pou l ou pral goumen, apre de se pou di w regrèt, mwen, m p ap kapab goumen pou ou. E ignorance tue. Pito w goumen a yon grenn moun lespri. Pito w goumen a 20 moun lespri ke w goumen a yon grenn moun sòt. E m pa pale avèk tout moun ki kontan lan sa. E pa Ayisyen sèlman ki tonbe la. Men yo voye Ayisyen yo lan yon kategori peyi kote peyi sa yo se ènmi Etazini yo ye. So, sa pa fè nou anyen tou. Paske pa bliye, nou tout ki citizen nan la, rale sètifika nou la kounye an, li gen Ayiti ladan l wi. Li gen Ayiti ladan l wi. Li gen Ayiti ladan l wi. Rale citizenship ou an w ap wè. Li gen Ayiti ladan l wi. Bonjour. Li pa gen ameriken non la, li gen Ayiti wi. Ayiti make, Ayiti make men gwosè Ayiti ladan l. Koupe tou Ayiti a make men gwosè Ayiti ladan l. Nou pa, anyen, menm lè se ameriken nou ye, anyen pa di nou anyen ke peyi, yo mete peyi ou la lan kategori moun, peyi ki ènmi avèk peyi kote w ap viv lan. Yeah. Lè m fèk kòmanse a mwen di w ke apati de 24 avril, pwogram Biden nan revoke pou plis pase 530 mil Kiben, Ayisyen, Nikaragwen, Venezyelyen. Ale, ale nan istwa pou wè, w ap wè istwa pèp sa, sèlman Ayisyen. Ayiti pa gen ankenn istwa avèk avèk moun. Okontrè, si Ayiti gen yon istwa, se ede Ayiti te vin ede yo. Si Ayiti ta, si Ayisyen, Ayisyen ta, ta, ta gen yon istwa. Aprè a tout Kiben, Nikaragwa, Venezyela. Gen istwa avèk yo. Nou bliye sa? Nou bliye sa? Antouka. Antouka. E... Imigrasyon pral pran anpil adrès. Ok, nan men, daprè, daprè Washington Post. Li an akò avèk IRS, gen anpil adrès, gen anpil moun ki pa legal, yo pral jwenn adrès yo, yo pral tcheke yo pa adrès yo, ou konprann? Ou nan rete konsa, ou wè, ou wè mesye glas yo, bonjou, mesye glas yo, frape pòt ou, se yon adrès yo genyen ki fè yo rive. Pa bliye sa. Donk, ou menm ki te fil pou moun yo, ok, yo ka rive, yo frape pòt ou, yo mande w pou entèl. E, pa etone, pa etone, sa ap rive, yo mande w pou entèl. Sepandan, Sepandan, IRS pa sipoze, pa ta sipoze divilge enfòmasyon. E yo te, yo, yo, yo di w sa, yo pwomèt ou sa. Enfòmasyon se pèsonèl avèk yo menm. Ta sipoze konfidansyèl. Bon, yo prale, y ap di yo, yo pa la. Tandike adrès, enfòmasyon ta sipoze konfidansyèl. Paske lontan, yo pa ta gen dwa divilge. Menm yon moun, menm yon pèsonèl anndan IRS ta divilge enfòmasyon deyò, non sèlman ou ka, ou kapab rapòte pou dedomaje ou, Tijay pou dedomaje w, yo ka, li ka menm pran prizon. Jounen jodi a, men sa k pase jounen jodi a. Jounen jodi a la, se la yo pral dèyè enfòmasyon pou ou, pou yo vin pran w. Ah bon, yeah Ocean, yeah. So, m fon pase.